Sa k gen la? Yo sezi. Wo o o. Sa k gen la? Yo sezi. Men poukisa? Sa yo wè? Wo o o. Sa k gen la? Yo sezi. Men poukisa? Sa yo wè? Wo o o. Sa k gen la? Yo sezi. Men poukisa? Sa yo wè? Wo o o. Sa k gen la? Yo sezi. Men poukisa? Zanmi e Amani de Chile e Show Lari a 10-10 ankò e nou la e yon twazyèm fwa e nou egzakteman e nan mache e Malouli e depi e peyi Chili. Jodi a nou la yon fason pou nou kapab fè w genyen yon ide espesyalman kòman e popilasyon ayisyèn nan li menm l ap evolye e tipikman e nan peyi Chili. Kòman yo ap antreprann dè demach pou yo fonksyone espesyalman o nivo mache yo. Dèfwa nou toujou konnen genyen anpil difikilte pa bò isit. Jodi a nou la a yon fason nou pral fè yon ti pale avèk kèk ayisyen espesyalman ki ap vann nan mache a. E nou pral koze avèk yo yon fason pou kapab genyen yon ide, pou kapab genyen yon konesans anplis kòman kominote ayisyèn nan li menm l ap devlope. Vwala, e nou la a, nou nan mache an, e jan ke w ap gade l, w ap swiv la, jan ke moun ap pase, ebyen, nou pral fè yon ti pale avèk yon zanmi, espesyalman ki nan mache a, e nou pral pale avèk li, byen ke nou wè l ap vann, e li gen yon moun espesyalman k ap achte ki nan men l la a. E tou dabò, n ap tann li, e avan menm ke li fin touche, epi aprè pou nou kapab pale avèk li. Bonswa zanmi, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen, gras a Dye, mèsi, e ou menm? Mwen trè byen, mèsi, gras a Dye, e ou menm? Kòman sa ye pou ou nan mache a? Bon, e n ap degaje nou la, se byen. E m ap kite wè kòman nou la, apre sa n ap kontinye pale. Trè byen, vwala, e jan ke w ap swiv li, jan ke w ap gade l la, zanmi, e Amani de Chile, e Show Lari a 10-10, ebyen, zanmi an, li la, li gon moun, e k ap vann li, e l ap vann, dizon, w ap gade l, ebyen, nou pral fè yon ti pale avèk li, w ap gade negòs li atè a, e tout bagay, e kòman sa ye. E eponj sa a ke yo lave veso a, e konbyen sa vann? 100. 100 pesos. 100 pesos. Ya. Una. Trè byen, e gon demwazèl ki vin achte. Trè byen, e se yon ayisyèn. Zanmi, ou vle di de twa mo nan Amani de Chile? Poukisa? Trè byen. E demwazèl la li menm, li pa vle pale. Posib. Kòman sa ye? Bon, talè, m ap rive sou ou, m ap rive sou ou, m ap fin bay moun. Trè byen, se sa. E jan w ap gade sa, li avèk 1500 detèjente. 1500. Posib. 1500 oubyen 1500? Posib. Si gon moun ki ta renmen achte kèk bagay nan men w la, e kijan l kapab rive kontakte w? Donk, moun nan ka rive kontakte. Esta. Esta. La otra, sí, sí, esa. ¿Cuánto? 300. Ay, ¿cuánto quién? Chica. Sí, esta, pero esta no, está fina. Ya. ¿Cómo está, señora? ¿Cómo está la cosa? Brava. Ya. Ok, qué bueno. ¿Qué venía a comprar ustedes? 200. ¿Qué venían a comprar ustedes? Para aseo, limpieza. Chao. Qué bueno, vale. Ya, vwala, medam, mesye, jan ke w t ap swiv, w ap gade la, nou gen avèk nou Posib e k ap vann. Posib, e kòman sa rele? Sa se savon likid. Ya, men kisa yo fè avè l espesyalman? Donk sa se yon savon ke moun yo itilize anpil pou le moman. Se yon savon yo itilize pou yo benyen e yo lave men avèk li tou. Trè byen. Paske yo itilize l anpil la pandan moman kowonaviris la. E pa semèn, konbyen fwa mache a fonksyone? Mache sa bò isi a l fonksyone 2 fwa pa semèn. Se madi avèk vandredi. Trè byen. Si ke gon moun ki enterese, ki ta renmen achte daypè nan men w pou bebe, kijan l kapab fè pou l kontakte w? Donk, fason pou moun nan ta kontakte m, se nimewo telefòn mwen se 9 35 80 77 31. 9 35 80 77 31. Fason sa a, si ou lan anviwon Independencia, ou pa twò lwen, ou ka ekri m sou WhatsApp oubyen ou rele m epitou m ap pote l ba ou. Trè byen. E vwala, mezanmi, ou menm ki t ap swiv, ki t ap gade nou la, nou te avèk Posib e ki ba w referans li, ki ba w nimewo telefòn li, yon fason pou w kapab kontakte l si toutfwa w ta bezwen yon daypè, yon detèjante e yon savon likid. Pa bliye, e se te Posib ki te avèk nou nan Cho Lari a 10 10. Nou prale pou pi devan, nou pral wè kòman n kapab jwenn e kèk lòt Ayisyen espesyalman ki vle pale avèk nou. E jodi a nan Cho Lari a Maniyi Detchile 10 10. Posib nou di w mèsi pa lefèt ke w te reponn avèk envitasyon a Maniyi Detchile Cho Lari a 10 10. Se mwen ki pou di w mèsi paske w ap bay pwomès lavi w, paske sa w fè a se yon gwo travay e w ap ede moun ki pa t konnen, konnen plis de kominote ayisyèn nan nan Chili. Trè byen. Mèsi. E rebay nimewo a pou yon dènye fwa. Nimewo a se 35, e w ap mete 9 devan l, oubyen 569, e 35 80 77 31. Dakò, mèsi. Mèsi. Tchaw. Tchaw. Se jan ke nou te di w li, ankò yon fwa, nou avèk yon lòt zanmi, e espesyalman yon Ayisyen ke nou kwaze e nou wè nan mache a la, espesyalman k ap vann, ki akonpanye avèk yon chilyèn, e y ap vann. Vwala, e nou pral fè yon ti pale avèk li. Li pral eksplike nou kòman pwodui yo ye, kòman sa ye, yon ansanm de kesyon ke nou pral poze l. Li pral di nou tou kòman l ap fonksyone e nan mache a, ki tip de dokiman ou bezwen pou fonksyone nan mache a. Pa bliye ou menm k ap swiv e cho sa a, k ap gade cho a Manille de Chile 10 10. Pa bliye, espesyalman nou sitiye nou nan lakou Chili. Ou menm ki ta renmen gen yon ide espesyalman de kominote a, ebyen nou la pou nou fè w pa de sa. Vwala, nou pral fè yon ti pale avèk zanmi an. Zanmi, kòman w ye? Nou anfòm wi, bòs. Nou anfòm, bòs. Kòman aktivite yo ye? Kòman bagay yo ye? Kòman w ap vire menm avèk pwojè a menm? Vwala, e jodi a nou la yon fason pou kapab eksplike nou kòman e pwosesis la ye nan mache a, e kijan ou fonksyone espesyalman pa bò isi a nan mache a, ki tip de dokiman e yon Ayisyen oubyen yon frè parèy ou ta kapab bezwen pou l jwenn yon plas nan mache a pou l fonksyone. Bon, jis w ap bezwen, tankou w ap bezwen anpil bagay pou, w ap bezwen anpil bagay kòmsi pou jwenn yon plas nan mache a, paske li pa fasil pou jwenn plas nan mache a, se depi Ayisyen, li pa fasil paske bagay yo vrèman konplike paske w konnen. E Ayisyen w ye deja, ou se yon imigran, ou konprann sa m di w la epi bagay la vrèman difisil. Epi tou, pou bay plas la, li di w ap bezwen anpil papye. Epi tou fò w gen kanè w nòmalman. An tèm de papye, ki tip de papye konsa w ap gen bezwen? Li di w ap bezwen, tankou fò w gen pozisyon k ap peye, fò w gen definitif lanmò w, epi tou fò w gen lòt papye ou bezwen, men m pa tèlman kòmsi sonje ki pou rès papye yo. Men ansanm de sa yo, si toutfwa w pa gen papye sa yo, ou pa ka fonksyone nan mache a. Non, ou p ap kapab. Tankou lòt sekirite yo toujou kòmsi y ap bay moun pwoblèm, bagay minisipalite yo toujou vin la, yo poze w kesyon, si w pa gen patant, ou pa ka ret nan mache a. Se sa k fè, nou menm ki la a, li di, ben, sa k fè mwen m ka la, paske m ap travay avèk yon pelwanyen pito, li gen tout kò l, li gen tout papye l, tout bagay li nèt. Se sa k fè m ka la. Men tankou si se mwen te vin pou tèt mwen, se lan pami moun ki pa gen papye yo, m t ap ye menm. Trè byen. E jodi a, nou ta renmen gen yon ide. Kòman Inca Kola. Konbyen yon moun kapab achte sa? Sa, yon moun ka achte yon grenn k ap valè 13,000 pesos. Trè byen. E kòman kilo papa ye, kilo tomat la, patat? Nou pa vann ni chè, nou vann ni trè barat. Ayi a 600, ou jwenn tout bagay ou kòrèk. W ap jwenn yon manje lakay ou pou menm yon mwa menm. Trè byen. E kòman Covid 19 la rive afekte nou, espesyalman byen ke nou konnen Covid 19 la se li k ap fè raj nan mond lan, e poutan nou wè mache a li toujou fonksyone. E bagay yo toujou ap move jan ke yo dwe move la. Kijan li rive fè enpak sou ou epi avèk dam nan ke w ap fonksyone avèk li a? Bon, jis san kache w, li rive sou nou. Paske w konnen se lè w mouye, Ayiti pa gon bagay k ap pase lè w nan ki pa rive sou yon moun. Sa vle di, li rive sou nou men nou pwoteje tèt nou. Tankou Kanpe pale a moun fas pou fas, nou pa fè sa. Nou ta renmen e pou di piblik a Mani de Tchile Cho Lari a 10 10, kòman w rele? Non pa m se Pepe sou tout moun, sou non sa tout moun konnen. Men bon non m se Jean Jeff. Trè byen. Ebyen, e si ta gen yon nimewo pou yo ta kontakte w, e pou yon moun oubyen yon frè, yon ayisyen ki ta renmen vin achte nan biznis lan, ki nimewo l t ap ye? Ah bon. Jis m ap bay nimewo pa m, bon kòmsi m pa tèlman vrè sonje nimewo e ba m nan, men non, nimewo pa m nan se 1994 e 48 epi tou 75 e 756. Trè byen, se la e si tout moun ta bezwen w nan mache a, se la y ap jwenn ou. Wi. Trè byen. E yon lòt, nimewo sa se kòmsi tankou kontak dirèk, lòt nimewo a se 9 4 48 50 77 42. Sa e se nimewo sa w ap jwenn mwen sou WhatsApp, tankou nou ka pale plis, tankou si w bezwen yon bagay. Trè byen, si w gen yon dènye mo w ap di avèk piblik a Mani de Tchile Cho Lari a 10 10 k ap gade w, k ap swiv ou la, kisa l t ap ye? Oh, m pa ka di anyen ankò paske m t ap di bon kouraj, mesye kenbe la paske n ap fè yon bagay serye epi tou pran swen tèt nou mesye, bay sa règ ijyèn nan jis fè l epi tou tout bagay ap fonksyone. One love.